M pa vin fè moun yo kouri la non. Gade yon salmaneza mesye! Oh! Kennedy Joseph! Gade yon zanmi! Hey, bonjou! Gade yon zanmi mesye! Depi lè, kòmsi, depi lè yo al kay ougan, yo ba w bwè dlo, vye dlo a, m wè w tou fou. Non monchè, ou wè la, valiz sa, ou wè, an nò l fèt. An nò l fèt monchè, oh, pa touche l. Ou wè, an nò. A vle di m vle di w, tonton m gentan voye bagay yo sou do m wi. Li voye tout bagay nèt sou do m. Yo pa neye? Woy! Kòman? Kounye a pase m nan kaka. Kounye a si yo neye m p ap ba w ladan l. M p ap ba w ladan l. Li voye, li genlè voye 12 sim pou mwen. 12! Wi. Sim ki fèk vini yo. E vre? Yo, anben, pandan m ap di sa, ou konnen yo sou dlo, mwen menm m te di konsa fò m, ou konnen ou pi entèlijan ke mwen. Gade, wè, entèlijan m nan gade, li depase Bondye wi. M pi entèlijan ki Bondye wi. Anben sa m ap di w la wi. Kounye a yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se vre. Petèt sa m pase tcheke w. Kounye a, m bezwen konn kisa yo met sou sim sa yo pou n kominike a lòt moun. Min, ensi, Digicel, yo mete pap padap. Natcom, yo mete la pou la. M ta renmen konnen vwala kisa y ap met sou li, paske yo k sou dlo pou vin jwenn mwen la. Vwala. Wi. Sim ki pi enpòtan nan mond lan. Monchè, pap padap, se yon bagay ki rapid. Wi. Sa w di m la a? La pou la, se yon bagay ki rapid. Pèp ayisyen nou pral kriye. Wi. Vwala, l ap dirèktamente. Letènèl pa manje pye moun Letènèl. Sa m fè moun yo Letènèl? Ebyen m ap kite m nan tè Letènèl.